Woult, li pran bal malerezman. L ap travay pou Maggie News. Nou pral fè yon ti pale avèk Renald Petit Frère, Renald Kenny Petit Frère ki pral eksplike n kouman sa ye. Renald, bonsoir, kouman w ye? Mwen kontan resevwa w nan Boukante Lapawòl. Ebyen, Guerrier, nou salye w e nou salye tout sipè branche emisyon sa a. Di mwen, kijan nou te antann nou, kijan nou te planifye, kote lide sa soti pou n te monte Gran Ravin? Ok, monchè Guerrier, men sa k pase. Se dènye tan, nou menm, ansanm de medya an liy, ki gen anpil medya ladan l, nou konpoze yon estrikti ki rele Collectif des médias en ligne ki gen ti non li se CEMEL. Poukisa nou mete estrikti sa sou plas? Nou di ke nou pral aranje nou pou nou regilarize afè medya an liy yo, paske twòp moun plenyen de medya an liy yo, sa y ap ekri. Gen de medya an liy nou konnen tou ki deside pase moun, pran pèsonalite moun, pase yo nan betiz, fini avèk moun. Nou menm ki se gen de medya an liy, nou di nou pral aranje nou pou nou fè yon estrikti, pou nou aranje nou pou nou regilarize sa. Gen de medya ki gentan enskri nan ministè komès, gen de medya tou ki an pwosesis pou yo enskri, pou yo legalize tèt yo. Ebyen, nou genyen yon seri de repòtaj nou mete sou pye se dènye tan. Nou di nou, lè nou ale nan katye popilè yo, nou wè moun yo, yo pa konsyan vrèman de sa ki kowonaviris lan tou. Kounye a la, nou di nou pral fè, nou mete yon pwojè pou nou non sèlman pale avèk moun yo sou ensekirite y ap fè fas nan zòn yo, epi pale ansanm avèk yo kòman yo konprann maladi kowonaviris lan ki deja nan peyi an, ki ap grandi chak jou pi plis. Ebyen, nou te ale anba lafwa dènyè nan riyèl Gabelis, nan zòn dè simetyè Pòtoprens. Ebyen, nou te deside, nou di ke nou pral monte nan zòn Gran Ravin nan pou nou al fè yon repòtaj ansanm avèk popilasyon Gran Ravin nan. Ebyen, nou te deja rele Ti Lapli, nou planifye ansanm avèk Ti Lapli, di nou n ap moute jodi an. Ebyen, byen vrèman, lè n ap moute jodi an, pou nou te kapab fè yon fason pou nou te mete nou avèk anplis konfyans e plis sekirite tou, nou pase nan Matisan 7 lan. Ou konnen zòn sa, se nèg plis la yo ki jere zòn sa. Bon, lè n ap moute, nou se 11. Lè nèg yo wè n ap vini, yo te gentan kanpe. Gen de nèg ki vini, yo te gen zam sou yo, di, yo yon ti jan vin panike. Kounye a nou montre yo kat idantite nou, m te gen mikwo, de dòt jounalis ki gen kamera, bagay, yo montre yo, nou di se jounalis, nan kad yon seri repòtaj n ap fè, n ap moute nan zòn Gran Ravin nan. Ebyen, nou vin monte. Epi yo di nou pa gen pwoblèm, epi nou monte. Lè nou rive, Ti Lapli akeyi nou, nou chita, n ap pale. Talè, anvan w rive Gran Ravin, tou fè yon ti repòtaj ansanm avèk nou. Lè n fin kite Matisan 7, oke, e ou kwaze avèk nèg yo, nèg sa yo se te nèg Kazam, ou di se te nèg Tibwa ke yo ye. E kisa nèg sa yo di nou? Epi yo te panse se lòt moun, se lòt sitwayen. Oke. Se lè ke yo di nou, e yo wè, nou montre yo e badj nou, nou montre yo mikwo ki gen tag medya yo sou yo, epi nou montre yo kamera. Yo wè se jounalis, yo di oke, pa gen pwoblèm, e se jounalis. Oke, men zòn sa a se yon zòn ki vid, pa gen moun menm. Vid, dezète nèt, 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 dezète. Oke, lè w fin kite Matisan 7, nan ki blòk ou fè? Ou pase Kafou Breya? E wi, nou pase anwo. M pa tèlman konn zòn sa yo, paske zòn sa yo m pa te vrèman konnen, paske Ok, lè, ofèt, ou fin kite Matisan 7, ou moute Kafou Breya, gon kote ki gon pon, ou te wè pon an? Non, nou pa pase nan zòn pon an. Nou soti nan zòn Matisan 7 lan, n al soti nan yon kote ki gen mache anfas komisarya. Ah ok, men se sa wi, ou pase sou pon Breya, apre sa w al tonbe sou tèt, ou pase nan tèt ri Sent Bènadèt, ou antre Matisan 1, ou antre nan tèt Sent Bènadèt anwo, epi w al tonbe bò komisarya a. Ok, se nan zòn sa nou Yeah, w al tonbe bò komisarya, sa vle di ke tèt senkyèm, tèt senkyèm avni, tèt Sent Bènadèt senkyèm avni, enhen. Ah, ok, ok, se la. Lè w rive la, èske gon delegasyon ki soti anndan Gran Ravin ki vin chache w oubyen ou rive anndan Gran Ravin dirèkteman? Ok, lè nou rive la, epi nou fon kout fil, nou di Ti Lapli nou nan zòn nan. Ok, nou devan komisarya, li di anben pa gen pwoblèm, nou mèt antre. Epi lè nou antre, gon ti plas andedan Gran Ravin nou chita, yo voye 2 eleman vin chache nou. Epi, poukisa nou fè tout bagay sa? Men èske tout lè w ap moute, zòn sa yo vid, pa gen moun menm? Vit, vit, vit. Se kèlke moun Gran Ravin ki ap fè ti aktivite, ki nan zòn nan, ki la, k ap fè ti aktivite, men pa vrèman gen foul moun. Ok, men èske ou pase devan komisarya Soudal la? Wi, wi, nou pase. Èske ou wè gen de polisye nan komisarya a? Wi, gen kèk polisye. Gen kèk polisye. Ok. Ou mèt kontinye. Lè n rive sou plas la kounye a. Epi nou monte, Ti Lapli voye chèche nou, li akeyi nou, li fè nou chita, nou pale, nou di l men kisa nou vin fè nan zòn nan. Nou vin pale avèk moun yo pou nou konnen kòman y ap fonksyone, vi ke yo konnen gon klima ensekirite ki fè moun yo pa ka vake avèk okipasyon yo. E dezyèmman, m pa menm kwè moun sa yo pran tan pou yo enfòme byen de sa kowonaviris la anndan peyi an. Ok? Kounye a, lè n ap pale avèk moun yo, se sa k vin rive vrèman. Gen anpil moun k ap di nou bagay sa pa egziste anndan peyi an, e ke yo pa ka vake a okipasyon yo. Gen de ti machann k ap di nou yo pa ka soti al achte. Y ap ban nou yon bann bagay konsa, paske se sa n te vin fè kòm repòtaj. Epi, n ap desann, e gen de moun, byen antandi, ki ap gide nou, k ap di nou men kote pou nou fè, pou nou al pale, epi avèk moun yo. Lè nou rive bò pwojè a, paske gon pwojè nan zòn Gran Ravin nan, ki gen yon, ok? Epi nou kòmanse fè entèvyou bò pwojè a. Nou tande yon bri katouch. Epi gen yon granmoun ki di nou, ou tande sa nou sot ap di nou an? Bon, men nèg yo ap tire, san pa gen moun k ap tire ansanm avèk yo. E ke nou desann. Epi n ap desann bò komisarya, paske yo di nou gen de ti machann ki bezwen pale bò, nan mache an ki bò komisarya. Se pa la swit n ap desann nan zòn komisarya, epi nou vire, nou fè koub lan, epi n ap pase bò yon kay, de twa kay vid, paske pa gen moun ki abite nan yo ankò, men pòt yo ouvri. Epi nou tande yon rafal katouch ki pati. Lè n tande rafal katouch lan, epi nou voup, nou pete kouri. Pandan nou pete kouri, epi nou wè Mona atè an. Mona pa ka leve kounye a, epi. Men èske tout sèn sa pase anndan Gran Ravin? Anndan Gran Ravin. Epi pandan nèg yo tire, epi nou antre andedan vye kay lan, epi Mona atè an. Kounye a, nou di, men Mona atè an, mesye, li pa ka leve non. Kounye a, nou di, an nou bat pou nou leve Mona. Mona atè plat. Men n ap bat pou n al soti, y ap tire toujou. Men tire sa yo, y ap soti nan ki direksyon? Ou pa wè ki kote y ap soti? Men kote tire an soti. Li soti nan enpe kay ki gen direksyon lise Jacques Roumain an. Ok? Ok. Sa vle nan zòn Tibwa, nan fas ki nan Tibwa. Epi se vrèman, kòmsi m te ka di w rafal katouch san rete. San rete y ap tire. Epi se pandan nèg Gran Ravin yo tande tire an fèt, epi gen yon nèg ki vini avèk zam. Ok, yon nèg avèk zam, li parèt, li di, sa k pase? Li di, oh, apa nèg Tibwa yo tire sou jounalis yo, mesye? Kounye a la, yo gen lè yo fè apèl avèk lòt de nèg. Kounye a yo vin ap fè yon fòm de kouvèti, y ap tire nan direksyon nèg Tibwa yo. Epi, patnè k te vin avan l met zam lan nan do l, epi li rale Mona atè an. Kounye a la, la, misye poko ka soti avèk Mona, nèg yo ap tire toujou. Kounye a la, lè misye, nèg yo ap tire, y ap bat pou yo fè kouvèti, patnè an ka travèse avèk Mona pou yo fè dilijans pou yo kouri avè l lopital. Epi yo pran Mona nan do yo, epi Mona gentan chaje san, menm boksè k sou patnè an chaje san tou. Epi yo kouri avèk Mona, men nou menm, nou ret anndan. Pandan nou rete anndan nan vye kay tòl lan, sè ke tout katouch nèg ap tire k ap pete tòl lan, y ap frape nan mi kote nou kanpe an. Kounye a nou vin kwense kò nou nan zòn kòmsi ki pa, kòmsi katouch yo p ap vini nan, kòmsi anfas nou. Nou ret andedan, gen anpil jounalis ki se premye fwa y ale nan geto, yo pa konn abitye fè geto, kè yo sote, nèg yo ap kriye andedan. Gon ti bout videyo lè nèg yo ki ap tounen la, ki lè nèg yo te kòmanse tire, paske te gen youn nan jounalis yo, telefòn li, kamera l pa t fin etèn. Epi se lè aprè l pral vin stop li. Kounye a, k ap tire toujou. Nèg yo vrèman enkyete. Kòman nou vin fè sòti? Nèg yo gentan aranje yo. Nou di, oke, pa gen pwoblèm. Yo di nou ba yon jounalis pou akonpanye demwazèl lan pou mennen l lopital. Kounye a la, yo pran moto. Bon, moto an se nèg nan zòn nan, li konn wout yo. Li aranje, li gentan kouri ale lopital avèk Mona. Epi, nou menm, nou anndan, nou poko ka sòti. Nou fè prèske 15 a 20 minit, nou pa ka soti andedan kay lan. Premye moun ki vin nan tèt mwen, m rele pou m gade èske l ka di nèg yo fon stop paske nou anndan, se Javel Javenson. Kounye a m rele Javel, Javel, Javenson ki se nèg nan zòn Tibwa. M di, ah, nou vin fè yon repòtaj anwo an Gran Ravin. Men sa k rive, nou gen jounalis nou pran bal wi. Nèg y ap tire toujou wi, nou pa ka soti, nou pran an otaj wi. Li di l pral regle sa. Li pral rele chèf lan anwo an, an palan de plis la, li di l pral rele pou fè nèg yo sispann tire an. Radio Mega. Pandan m ap pale ansanm avèk w la, e m fin pale avèk Javelson. Sa gen menm 15 minit li di l pral regle sa. Nèg yo kontinye ap tire toujou. Radio Mega. Nou kounye a nou pa konn si pou n moute, si pou n desann, retire kò nou andedan kay lan. Kounye a la, lòt nèg Gran Ravin yo, yo vin rive nan yon moman yo di yo p ap tire avèk nèg yo ankò pou yo ka sispann, pou jounalis yo pa viktim. Kounye a, nèg yo ap fè kouvèti pou wè jan kòmsi n ap fè estrateji, nèg yo ap fè estrateji pou nou soti. Chak nèg ki soti, epi nèg yo fè kouvèti, w ap kouri yon grenn nèg pa yon grenn nèg. Ou konnen se 11 nou te ye, vin rete 9, te ka ale avèk, youn ka ale avèk ti dam nan al lopital, epi nou rete 9, y ap fè fason pou nou soti. N ap kouri, nou soti de jistès, gen de nèg ki kouri soti, yo grave, kòmsi tout figi yo frape nan mi, kòmsi pou yo pa pran bal. Gon patnè k ap travay pou Pale Cho TV, yon medya an liy, misye nèke kouri, li retire pye l bò yon blòk, li nèke deplase, m bon m pa konnen, misye de jistès, blòk lan nèg yo tire yon katouch, blòk lan kraze. Ok, se konsa. Sa vle di ke nou soti nan bouch lanmò. Nou soti nan bouch, jodi a nou wè danje anfas nou, nou wè lanmò anfas vrèman. Paske lè nou vin kite definitivman pou e nèg yo fè dilijans pou yo fè nou soti andedan l se kòmsi se anpil tan. Ok, men lè n ap retounen, èske nou retounen nan 7 la ankò? Non, nou pa soti nan 7 lan, paske nèg yo aranje yo, yo fè nou soti pa Matisan 7 pou n al soti dèyè komisarya. Matisan 1. Nou soti Matisan 1, nou pa soti nan Matisan 7, nou soti Matisan 1. Kòman eta sante Mona ye nan moman n ap pale la a? Bon, nan moman n ap pale la a, nou kwè l pran katouch la nan janm. Wi, l pran l nan janm dwat li. Nou te wè Mona, yo mete l kouche pou yo t al nan sal operasyon ansanm avèk li. Menm ke nou te wè manman l avèk papa l te vrèman choke. Te vrèman choke nan lopital lan. Bon, sa pase konsa, ou konnen. Ok, men ban m mande w sa, inisyativ sa ke nou te pran pou n al Gran Ravin nan, èske se nou menm jounalis an liy yo ki te pran l oubyen patwon oubyen responsab ajans yo, yo te antann avèk nou pou ke nou te monte? Wi, sa vle di responsab ajans yo konnen sa, nou pral fè repòtaj lan, nou te pale sa, epi nou menm jounalis yo, nou pran, nou monte pwojè an. Ok, nou monte pwojè a, epi chak moun ki te monte anwo a, ki anndan yon ajans, li te pale sa avèk patwon ajans lan. Wi, se si, yo pale sa, e ke mwen menm, menm e patnè Jounal 9 lan konnen sa tou. Ok. Men jodi an la a, ou sot Gran Ravin, ou gade Gran Ravin. Èske w wè kòmsi konfigirasyon zòn nan, bon, Gran Ravin se yon zòn ke m konnen men ki defòme depi kèlke tan. Èske konfigirasyon zòn nan, èske w wè se yon zòn ki fasil, pa egzanp, pou lapolis oubyen leta ta rekipere? Bon, paske mwen fò m di w sa, jan zòn yo vin fèt lan, e ke pa genyen kòmsi prezans, kòmsi otorite ki ka vin moute anwo a, kòmsi m te ka di w ale avèk machin. Paske chak kote w rive gen yon barikad ki bare. Sa vle di se de moun menm ke yo ta malad, pa gen machin k ap ka vin fè entèvansyon pou mennen yo lopital. Si se pa sou moto, sinon branka, moun pote yo sou pòt. E konsa l ye. Sa vle di ke pou rive Gran Ravin la, ou travèse anpil barikad. Anpil barikad, pa gen de kote ou jwenn se kas-kas machin ki nan wout, gen de kote ou wè se gwo pil sab yo mete pou bare ri an. Ok, ok. Anfèt, monchè, mèsi anpil. Se vre ke nou pa t gen tout tan pou nou te kapab vizite Gran Ravin, rive pale a moun yo akoz de tir ki t ap sòti tout lòt kote. E, bon, Krisla, m konnen w ap koute emisyon sa a, ou toujou koute l. Ou pèmèt nou konprann, paske yo klèman idantifye se nèg Tibwa ki t ap tire. Se pa premyè fwa sa rive nèg Tibwa ap tire a nèg Gran Ravin. E jounalis ki te sou plas yo di klèman ke nèg Gran Ravin pa, nèg Gran Ravin yo pa riposte, yo pa tire a nèg Tibwa tou. Non, e se pa, pa t gen tir, pa t gen echanj de tir. Lè bon, nou fè prèske inèdtan edmi anlè n ap fè repòtaj lan, pa gen tir, pa t gen echanj de tir, pa t gen afwontman. Se pa la swit nou tande ka on premye katouch ki sòti nan direksyon Tibwa. Annapre, nèg yo pral vin fè sa k fèt lan. Se aprè, lè nèg yo ap bat pou yo retire nou nan kay lan, nèg yo vin kòmanse tire. Ou sot di m la, gen anpil moun ki abandone zòn nan. Wi, zòn nan se yon zòn ki dezète, gen anpil moun ki kite. Kay yo vid, w ap wè menm mache an, ou kapab menm konte machann, machann ki nan mache yo. Ok, dakò. Mèsi anpil, Kenny. Pa gen pwoblèm, Guerrier. Ok. Krisla, bonswa, kòman w ye? Guerrier, bonswa, kòman w ye la, monchè? Nou la. Ou an dirèk avèk nou sou Boukante Lapawòl e yo endekse 2 nèg Tibwa ki jodi an ta tire nan zòn Gran Ravin e nan moman an te gen 2 jounalis ki te sou lè lye ki t ap fè, ki t ap pwodui 2 repòtaj. Radio Mega. Premyeman, m salye jounalis sa ki t ap pale la, misye byen pase. Misye defann biyè la 1000 goud li, li byen pase. E paske e depi a 9 è di maten nèg Gran Ravin ap tire moute nan Tibwa. M panse si jounalis konnen gen 4 zòn an konfli. Gen Tibwa, Gran Ravin, Pilat, Vilaj ki an konfli. Si w konnen gen 4 zòn ki an konfli, ou pa ka deside pou w ap antre Gran Ravin san ke w pa avèti l. E si mesye Gran Ravin yo te gen respè pou jounalis, pandan jounalis yo anndan zòn nan yo pa t gen dwa ap tire sou Tibwa. Paske imajine w, depi Matisan 7 jounalis yo pase, si te gon pwoblèm avè l yo pa t ap ba w lese pase. Radio Mega. Yo ba w lese pase pou moute pou al Gran Ravin. Ou pase nan Omilis ou moute w al Gran Ravin. Men, si nèg Gran Ravin yo konnen gen jounalis anndan, se pa le moman pou nèg Gran Ravin yo t ap tire moute nan Tibwa. Paske imajine w, Tibwa se tèt Gran Ravin, Gran Ravin anba. Si n te fè anpil dezòd anba, n t ap fè anpil dezòd anba. Nou respekte moun. Men si pandan nou menm nou pa konn si gen jounalis anba, nèg yo ap tire sou nou, nou riposte. M pa wè rezon pou jounalis la ap di e gras a nèg Gran Ravin. Monchè ou byen pase. Ou defann biyè w avèk 1000 goud ou. Ou byen Krisla, Krisla. Yeah. Se 2 jounalis ki moute anwo a. Dayè nou klè isi a, nou pa deside bay nèg a zam pale, men jodi a, se 2 jounalis k al fè yon travay, k al fè 2 repòtaj. E dayè, jounalis yo pase nan 7. Si yo pase nan 7, sa vle di ou te okouran ke jounalis yo anlè a.